Antouka, pa la. Ou ki te pale a moun, pa, pa, non, di mwen, ou pa la. Ann kite byè nou pran. Sa gen, sa gen, sa gen la, mesye, sa gen la, pa. Jan m tande w di bagay yo, m gen news pou ou. Fanm nan rele m lè sou nèg an, wè. Fanm sa kòmanse vide lang sou mwen, pastè, li vide lang sou mwen. Li tonbe nan chinwa, sot nan chinwa. Chinwa pale anglè tou. Li sot nan chinwa, li vide nan anglè. Pa di m non. Yo te m di w la, Pa di m non. Pa di m non. E ou menm, ou pa menm bezwen di m, mwen, petèt m konnen. M kraze plat. M kraze plat. Ou pa bon sou mwen, monchè. M kraze plat pase. Anglè a, fransè a, tout. Anyway, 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 no everybody was saying. E se di ma ki pa vle aprann pale. Tout se fò yo yo. M konn pale, m konn pale. Fanm nan rele m pastè. Fanm nan rele m pastè. Epi l di m, Fanm nan ap vide lang pastè. Nèg la wi. Se te manje ap di m konsa. E ou pa bezwen fè. Nan jou k ap vini yo lè a se depi lòt jou l pa pale a se afè papye w m ap regle, pa panse Washington. Epi mwen menm menm, ki se yon lòt nèg ki entelijan epi m di manzè wè foute batis mwen vini a m di manzè pa gen pwoblèm e ou konnen mwen menm se sèl ou m gen kòm fanm avan m pral fè premye seyans mwen, jou an te lòt bò a rive m rive nou tou marye. E sa fè m te di m te toujou mwen m te enterese m aprann pale lang nan paske ou tande kounye a l ap fè papye ou sonje semèn mwa pase lè n t ap pale semèn pase yo mwa pase lè n t ap pale yo. Wi, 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 wi. Lè ou sonje lè a wi. Oh, wi, m pa manje manje bliye M te di w, m te di w m enterese de sa, m enterese aprann pale lang nan paske poutèt bon kounye a papye yo ap fèt la bon mwen bon menm la atè a m poko gen menm yon fèy malanga menm m ta. N ap jere tout bagay. Pasyans nèg la pa enkyete w. N ap jere tout dosye kòmsadwa. Monchè. Tande, tande non, pasyans. M kòmanse ap pale a fanm nan, pale a fanm nan. W ap voye krache sou mwen. Enben, lè m pa bouch granmoun mwen, lè m te timoun, lè m te timoun tankou m te konn lè grann mwen ap pale epi grann mwen te chita, m ap m anba bouch grann mwen. Li te krache nan je m menm wi. On lè, grann grann mwen te fè yon vwayaj pise ki te gen nenpòt 3 mwa anba kabann li nan figi m. Lè m sot lari e klowòs savon pafen yo te pran yo te benyen m. Lalwa m pa t ka santi bon non. Sanzave. Wi pasyans pou kontinye nèg la wè. Epi manzè di m tou ay si ou konnen m te di w sa nou t ap pale yo te di m jere youn pou ou e pa vre. Wi m te di w sa wi. Nèg la wè. Manzè di m konsa. Sa m te di l pou l te jere pou zanmi m nan li jwenn fanm nan kounye a se zanmi l lan tou se afè pasyans e papye l l ap regle pou nou toulede al ansanm. Afè papye l ap regle wi. Pou nou toulede al ansanm. Pa di m. Sa fanm nan poko pale avè w. Sèl foto m te voye. Men m ap di w sa, son nèg ou gen chans, ou gen chans tou wi. Monchè, paske se pa sa toujou ou konnen nèg bo gason tou gade gade gade. Gade gade wè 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 sa sou mwen an non pase. Wè jan m kanpe a sou nou pase sou nèg kraze. Ou konnen ay ay ay. Non men gade yo renmen moun ki travay tou, ou konnen travay yo. Senyè. Ou konprann yo toujou renmen moun ki travay tou. Sou nèg kraze. Gade. Paske m pran yon foto bay mwen, gade lè se foto a lè se vin kanpe. Men, ou konnen se gwo mak te sou anakonda. Men se anakonda, wi. Anakonda, wi. Mwen se sa moun. Epi nou, ou konnen ou son nèg ki renmen travay. Se vre, se vre, pale anglè, pale fransè, li pale chinwa, li sa w tande li ap pale chin, li pale tout.